Bonjou oubyen bonswa tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, kòm ou gentan wè tit lan deja, ou gentan wè de kisa nou pral pale. Men avan nap mande w abòne avèk chanèl la si w pat ko fè sa, epi sonje aktive ti klòch de notifikasyon an, yon fason pou YouTube ka toujou avize w chak lè nou ajoute yon videyo. San pèdi tan, ann al nan videyo a. Medam, madmwazèl e mesye, enfòmasyon ki fenk tonbe. New York Times, nan yon atik ke l pibliye, ebyen yon entèvyou l te fè ansanm avèk Rodolphe Jaar, Rodolphe Jaar deklare ke li se konspiratè nimewo 1 an, se li menm ki touye prezidan Jovenel Moïse, Donk apre yo fin touye prezidan, li menm ansanm avèk Badio te rete nan menm kay, se li k touye prezidan. Donk de tout fason rete konekte, demen si Dye ve m ap vin avèk plis detay pou nou. M ap vin avèk plis detay pou m ede nou konprann paske se poko koze a sa. Donk pou jan nèg enplike nan touye prezidan, non monchè, sa son ti bout e Rodolphe bay. Bagay la poko fini la, men ret konekte demen si Dye ve, m ap vin avèk plis detay pou ou. M poko janm sezi konsa. Ou wè lavi sa a, se grenn chen l ye wi, pa dèyè l gade. Jounen jodi a pou André Michel ap trase kouri pou militan. Ha ha ha! Ha! Pou Nenel Cassy ap pete kouri fache nève, fè kòlè tankou chen k pete legliz, m poko janm sezi konsa. Pandan m te nan wout mwen, m ap pase devan yon kay, m tande yon pale anpil, yon wounou wounou. Moun tèlman ap fè bri, moun ap pale, m di men, sa k ap pase konsa? Èske se kwabosal yo leve vin foure anndan kay sa? Lè m fè yon pwoche, m ap tande, O o! Sanzatann, yon gwoup militan debake! Debake yo debake, Nenel Cassy trase kouri, André Michel rale kò l tou dousman, sa w tande a, nan sal kote mesye yo te yo t ap bay konferans pou di nan ki nivo gouvèneman Ariel Henry a ap avanse ansanm ak peyi, tab kraze, chèz vole frèzesè byeneme. Men, lè w ap gade tab la tou, Nèg yo pa ka ap fè tout lajan sa epi menm yon tab yo pa ka mete non. Jan ti pwovèb kreyòl la di, kabrit gade je mèt kay anvan l antre. Frè e sè byeneme, m pral montre w videyo e pèmèt ou viv kòman seyans lan te ye. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Lapolis nan Ozetazini Damerik mete anba kòd 2 sitwayen ayisyen. Moun sa yo kisa yo fè? Yo kidnape yon bon vwazen yo. Lè yo fin kidnape l, yo mare li. Epi yo di vwazen an konsa, malè ansanm avè w si tout fwa ou ta gen twalèt. Si ou gen twalèt, ou al twalèt ebyen nou menm n ap fè w manje twalèt la. Men sa k pase? Nan kisa yo pral ye ansanm avè moun nan pou yo kidnape l, fè l fè 3 jou lakay yo, gade nou ap ba li presyon rale zam sou li. Le mond vin danje wi frè se sè. Rete la, m pral eksplike w. Dosye lanbè pa piti. Frè se sè byeneme, jounen jodi a menm, animal politik la jan sa te anonse, gade non, pa t gen kote pou tache epeng tout moun prezan. Ebyen, prezidan sena a pwononse diskou l san kè kase. Kounya la, pwononse diskou se youn, èske mesye sa yo ap gen chans touche pandan ane sa a? Hen, bagay la konplike. Kòm etan done gen yon rankont k ap fèt nan moman la a ant premye minis lan ansanm avèk senatè yo, kisa k pral soti? Kisa Lambert te di nan diskou a? Frè e sè byeneme, ebyen, jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè ti nèg se mistè. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la a. Kont sa ki se te, ebyen manman m gen yon jaden sof nan nwit li donnen. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se etwal. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Lannwit kou lajounen, granmoun nan pa sispann babye. lannuit kou lajounen, granmoun nan pa sispann babye. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo te konplike jounen jodi a nan biwo SDP. Ebyen, jan sa te anonse, yo te gen konferans de près pou yo bay. Bon, nou konnen moun sa yo, se pa moun nou tèlman twò ret sou yo paske s on pe rejè sosyete. Ou wè sa m di w la? Ou konn wè lè w mete yon pil fatra yon kote, oubyen w gen kèk rad ou p ap itilize, w mete yo nan yon kwen. Rad yo tèlman fè tan, yo vin kale limon. Donk, gon seri de moun nan peyi a, m pa kache di w, fatra gen plis enpòtans pase yo, paske fatra, gen de fatra ou jwenn, ou mete l nan mouda bannann, wè sa m di w la, li fè fimye, gon seri de fatra ou gen, ou fè fimye ansanm ak yo. Men nèg politisyen sa yo m pa kache di w, menm pou met nan mouda bannann ou pa ka itilize yo, tèlman bagay la konplike. Ebyen, pandan nèg yo chita, t ap fin ranje, konferans pral fèt, sa w tande a, yon gwoup militan debake nan espas la, pede diskisyon, di mesye nou pa ka fè bagay la konsa, lè n te nan lari a n pa t gen sekirite, nou te konn mache ansanm ak nou, jounen jodi a ki sa k pase ki fè tout polisye sa yo ansanm ak nou? Ebyen frè e sè, eyy! Ala traka pou lave kay tè papa, bagay la konplike. Medam, matmwazèl e mesye, sa se tab SDP konn chita pou fè konferans lan. Sa se tab jan nap gade ti video sa, se tab mesye yo konn chita, mete yo byen alèz pou fè konferans pou laprès. Ebyen son ban, yo met on bout plywood sou li, m pa konn si bout plywood la gen kèk vit ladan, epi w wè yo chita byen serye dè tab, epi gade vye pye tab la. Menm on bon tab serye, Mesye yo pa ka achte pou yo chita sou li, pou yo gon bon biwo nan espas la, pou yo fon konferans. Nèg pa bor isit tèlman salòp, yo tèlman kochon. Kounye a gade, e vye twal la kòm etan done nou konnen rad kouvri peche, eta yo, eta kote yo ap viv la, eta kote yo ap pwononse. Eta kote yo ap fè diskou pou kisa pou peyi. Atò bon sak moun sa yo peyi ap sot la rive la. Non monchè, peyi a pap sot la rive la. Gade eta vye tab la. Hein, tout jounen nèg sa yo ap ranmase, wè sa m di w la, lajan yo pran nan men Jovenel, yo pran nan Mariel. Bon Ariel la menm se fanm dous yo nou konn sa. E yo pran nan Mariel, yo pran nan men Reynold Deep, Lèd bon gou etc. Sa vle di mesye yo se kotize yo pa ka kotize pou yo achte yon bon tab serye. Lè yo ap vin lonmen non Ayiti. Non, Ayiti menm men franchman, bay dèyò de tap, gen seri de moun ou pa ka kite yo ap site non se giyon yo ap lage sou ou. Frè se sè byeneme, men kote nèg yo chita, men vye tab la, gade vye pye l. Nèg yo tèlman kochon, yo tèlman malpwòp. On vye tab konsa kounya la pou mete on pakèt malandren. Kòm etan done eta yo eta tab la. Pase se rad ki kouvri yo men yo pa moun. Ala traka papa. Donk bagay la konplike. Frè ala traka papa. Pil chèf, pa kole, nèg fache, militan menm ap bay pwoblèm, yo ap defile. Bagay la te konplike, bagay yo pa t fasil. Donk, lè ou menm, lè w se jounalis ou nan konferans sa w ap swiv, epi ou menm w al fè travay, ou al tande yo, lè w rive, ondire w wè se yon konferans machann pwason. Machann pwason. Nou konn wè lè w rive Kwabosal, epi se nan epòk desanm, Tout moun gade nou ap rele, yo ap vann biznis, lè bagay yo te bon. Mache a cho! Mache a cho! Gade nou machann ap pwonmennen chou, l ap pwonmennen sesi, l ap pwonmennen sela. Se kòm si frè e sè byeneme, se anndan mache ou te antre, se kwabosal ou te ye. Atò se moun sa yo, n ap vin bay dirije peyi. Bon. Son dal machann pwason ki chita, e ti pwa, ti laye pwason yo devan yo, yo ap rele, ebyen, moun ki nan mache a tèlman ap pale, tèlman gen biznis k ap fèt. Donk, si w pa prete atansyon, w p ap menm wè si machann pwason an la. Men se kwa listwa, frè e sè byeneme? Donk, pou jounen jodi a, apre André Michel te fin kanpe, l te di, imedyatman Jovenel ale, yo ap met sekirite. Jiskaprezan, yo pa ka met sekirite paske, m te kapab di, se yon ekip bann gang ki nan tèt peyi a. Li klè devan je nou. pli klè devan je nou, kadejakè, kidnapè, ou wè sa m di w la, sa k te pa la, asasen, se yo menm k ap dirije peyi. Jiskaprezan yo pa ka mete sekirite. Jounen jodi a, André Michel di w konsa, sa k fè sekirite poko ka retounen nan peyi a, sa k fè sistèm jistis la ap mal mache jiskaprezan, nou konnen gang yo, donk jij ak avoka pa ka desann al travay nan palèdjistis. Donk, gouvèneman Ariel la pral pran desizyon pou leve ministè a anba, al mete l anwo. Frè e sè byeneme, bon m di nou yon bagay. Leve ministè anba, mete l anwo, mete l sou kote, mete l nan mitan dèyè do, l ap toujou bay menm rezilta, piske se menm gang yo ki toujou nan ministè lajistis. Se menm jij kòwonpi yo, se menm avoka vòlò yo, se menm grefye chat yo, se toujou menm yo menm, se toujou menm militan politik, kidnapè, asasen k ap touye moun pou fè kapital politik, se toujou menm yo menm ki pral nan prizon. Bon, si lè yo te vèt yo pa t fè mamit, nou pa ka espere lè yo sèch yo pral fè mamit. Donk, s on seri de nèg ki tèlman odasye, ki pran diplòm nan sanwont nan peyi a. Bon, antouka, moun sa yo, donk, apati de jodi a, nou pa deside pale de yo paske gon seri de fatra, donk, fò toujou try pou elimine yo, wè sa m di w la, pou rache yo voye sou kote. Tout maten an la, ebyen André Michel t ap bat kò l, manda ti rès sena fini, voye yo ale, tandike Lambert li menm fè konferans li nòmalman e l pral rankontre ansanm avèk Premye Minis Ariel Henry. Ret konekte pou n konnen ki sa k pase. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Marie Dorsainvil ki genyen 51 lane, ansanm avèk Occius Dorsainvil, se 2 moun ki an koup. Ebyen ki sa k pase, moun sa yo ap viv nan peyi Lèzetazini Damerik. Ki sa yo fè? Ebyen, yo kidnape yon mesye, e nan moman la a, yo nan prizon, yo akize yo kòm moun ki fè anlèvman ak tantativ asasina. Ebyen, frè e sè byeneme, dam nan ki gen yon vwazen ki rete tou pre a, se toujou yon Ayisyen, ki sa l fè? Li rele vwazen an, li di vwazen vin kote m. Men kòm etan done, vwazen an konnen ke dam nan li menm li gen mari, li di m pa prale lakay ou paske ou gen mari. Dam nan di mesye a konsa, a, ou pa bezwen enkyete w, ebyen, Oxius pa la, li ale an Ayiti. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, mesye a ki aksepte kite lakay li nan yon apatman, li desann l ale kot dam nan. Lè l rive kot dam nan l chita sou yon kanape, se gade l gade l wè voup mari fi a antre, antre l antre a l ansanm avèk yon zam nan men l epi l tonbe ba li presyon. Nan ba li presyon li mare men nèg la, li mare pye nèg la. Yo fòse l siyen yon papye ki di wi li t ansanm avèk fi a. Fòse l aksepte ke li enfidèl. Ebyen ki sa moun sa yo pral fè, frè e sè byeneme, yo pral fòse mesye a bwè dlo javèl, e non sèlman sa tou yo fè l konnen si l oze al twalèt, ebyen yo ap fè l manje twalèt la. Bagay la te konplike. Nan dezyèm jou a, e 3 jou l fè kay moun yo, nan dezyèm jou a toujou mare l, ebyen sa ki pral pase yo ofri l manje, l di non l p ap manje, paske l pa vle pou twalèt al kenbe li, epi pou l al nan twalèt moun yo pou yo mennen l twalèt, epi sa w tande a lè l fin twalèt yo met twalèt nan bòl pou l manje. Donk bagay nasti nèt nou kapab konprann. Ebyen sou twazyèm jou a sa yo pral fè, yo pral kenbe l, yo fòse l benyen. Avèk zam, yo fòse l benyen, lè l fin benyen, yo mete l nan machin pou y al lage l yon kote. Ebyen sa ki pral pase, avan yo lage l, yo mete javèl nan yon resipyan ansanm avèk wonm, yo fòse misye bwè l. Donk imedyatman yo fòse w bwè l, sa ki pral pase w pral On ti jan toudi, w ap fè yon bann tan, distans pou rele oskou, distans pou rekonèt, pou ke ou kapab eksplike ki sa k pase anvan w ale lajistis. Donk yo menm y ap gentan rive lakay yo frè e sè byeneme. Ebyen sa w tande a, mesye dam sa yo ki fin fè kou a, Epi yo ale lakay yo, mesye a ki prale nan lapolis, di men kisa k pase, men kisa vwazinay fè m, sa w tande a, lapolis pral debake e imaj sa yo n ap gade la, se madanm ansanm avèk mouche, e yo 2 a ki fè zak la. Figi yo fè yo mal. Depi sou figi yo deja wè, yo pa bon moun. Donk, ebyen, ou menm ki lakay ou ki se jenn fanm, ki se jenn gason, Ou tande swadizan yon lòt rele w di mari l pa la oubyen madanm ni pa la, desann vin kote l lakay l ou pa konn abitye w te konn jis salye l epi wè se konsa l fè w yon envitasyon e l di w swa mari a deplase, pa ale paske de nos jours lèzòm tèlman vin mechan yo kapab fè w nenpòt vye bagay, touye w, fè nenpòt vye sakrifis ansanm ak ou paske nan moman la lemond vrèman chavire tèt anba. Medam, madmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, oh la la, se pa mens afè. Ou wè depi w wè sa, depi w wè sa, ou mèt konnen w rive Ozetazini. Ayayay! Konbyen nan nou lè n te rive USA n te fè deklarasyon sa? Ah, depi w wè nèj monchè, ah monchè w Ozetazini. Ou Ozetazini frè e sè byeneme, se pa ti koze piti. Jan sa te anonse. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a, m pa kache di w, palman te full. Donk, nou konnen, pandan tout semèn nan, te gen gwo chire pit ant Premye Minis Ariel ansanm avèk Prezidan Sena a. Yon dosye manda, dezyèm lendi janvye 2022, dezyèm lendi janvye 2023. Ebyen, moun debake. Lapolis sekirize. Donk, Lambert aranje li pou l bay diskou l, epi pou l swete tout lòt senatè yo bòn ane. Ebyen, frè e sè byeneme, nan diskou sa a, Senatè Lambert kalifye Premye Minis Ariel Henry kòm defakto e l mete l an gad si tout fwa li ta fè tantativ pou l frennen fòmil konsansyèl sa a k ap soti peyi a nan enpas sosyo-politik li twouve l aktyèlman la a. Tande byen e konprann byen. Prezidan Lambert kontinye pou l di, Pa gen okenn pouvwa ki konstitye nan peyi a. N ap plonje nan ilegalite pi rèd. E Lambert li menm, jounen jodi a l te santi l trè fyè paske li mete Ariel nan ti soulye l, li pa ka egzekite lòd André Michel. Kèt mesye, André Michel genlè pa t bay PM nan bagay la yèswa. Oubyen l pa t dous. A ou konn nèg sa yo toujou nan otèl ansanm. Nou konn bagay yo pi byen pase m frè e sè. Peyi a son peyi krèy. Son peyi krèy frè e sè. Imajine ou gen moun ki viktim epi dosye a nan men jij, jij deside fè krèy a dosye a. Li fè krèy pase lè ke l al kote yon moun non l site oubyen ki sispèk nan touye prezidan, li menm a grefye a ranje kò l. Li Pierre Esperance ki dafè l e menm chenpanze yo. Donk, li fè w konprann ke fò w bay machin, enben se krèy li fè ansanm avèk lòt la pou bay machin. Ebyen frè e sè byeneme, senatè a kontinye pou l di nan moman an peyi a sou lagraba. Tout akò, kit li te akò Montana, kit li te akò 11 septanb, kit li te akò Penn, ebyen nou dwe chita pou nou mete tout akò sa yo ansanm pou n diskite, pou n rive soti nan kriz sa a. Tandiske, Premye Minis Ariel li menm, nan lane 2022 a, li te anonse ane sa a se pral yon lane dyalòg. Donk, de tout fason, jounen jodi a nou 10 janvye, si m ta poze chak politisyen nan peyi Dayiti, pandan 10 jou sa a, kisa yo fè? Kisa yo arive reyalize? Nan ki nivo pwojè yo te di yo gen pou lane 2022 a ye aktyèlman la a? M pa kache di w kesyon sa t ap vrèman difisil pou yo. Jan sa te anonse, ebyen nou genyen mèt Jean Ronel Senatus li menm ki te bay avi pa l sou dosye manda senatè yo paske li menm dezyèm lendi janvye 2020, donk Jovenel te di, hey, ranmase pakèt nou, lage pye nou. Ebyen, pou li menm, pa gen wout pa bwa, se ke jounen jodi a menm li pa rekonèt ti rès sena a. tyè sena a li pa rekonèt li paske moun sa yo manda yo fini jounen jodi a. Ebyen frè e sè byeneme, ansyen senatè a anonse demen si Dye ve a 10 zè, donk nan otèl Marriott, l ap gen chans eksplike tout eksperyans li fè pandan ke l te senatè de la repiblik. E l fè konnen pa gen anyen pou l regrèt, tout se eksperyans ke l te fè e eksperyans sa yo pral pèmèt li pi fò pou l kontinye avanse pou n ede peyi a soti nan sa l ye la. Bon, anfennkont, Ayiti tèlman gen sovè, hehey, s on bagay apa m gen presyon se tèlman peyi a gen mèt, jan ti pwovèb kreyòl la di, kabrit ki gen anpil mèt mouri nan poto. Bon, an se sans kanmenm, fò gen moun ki pou kanpe, peyi nou se pou nou, se nou menm ki pou fè l soti nan enpas kote l twouve l la. Byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Medam, matmwazèl e mesye, m pa konn si w raple w, e nan jou ki te pase yo la, m kwè se te 2 janvye, te gen yon gwoup moun ki te debake devan komisarya Petyonvil la. Moun sa yo ki te debake, yo t ap kriye, yo t ap rele. Donk se yon jenn dam ki genyen 36 lane, ki genyen 2 pitit ki rele Fernande k ap vann nan mache Kokoye nan Petyonvil. Ebyen sa ki pase, Fernande sa a, ki gon bon zanmi l ki se yon polisye, k ap travay nan palè nasyonal ki fè pati de USP, zanmi sa konn toujou vin kote l. Zanmi sa a, li konn voye l achte pou li. Ti dosye maji, ebyen se Fernande ki jere sa pou li. E tout moun ki nan mache a rekonèt polisye a kòm bon zanmi Fernande. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, 2 janvye byen bonè, kisa ki pral pase? Hen! Polisye rele Fernande, Fernande soti, Fernande pa rantre. Moun yo te debake nan komisarya, ebyen manman, pitit, zanmi al rele anmwey di fòk yo arete polisye a paske se li k manje Fernande. Maten an la avèk anpil atansyon mwen tap tande manman ansanm avèk pitit, zanmi, bèlsè ki te debake nan radyo karayib kap eksplike medam matmwazèl e mesye kòman Fernande fè mouri e lè ou pral tande kòman Polisye sa ki tap pale reponn moun yo, ou wè bagay la pa dwat. M pral montre w wi nan ki nivo jounen jodi a peyi a pouri, peyi a fini. Lè m di nou Ayiti la repiblik dè koken, se pa men sa fè. Ann tande deklarasyon polisye a dabò. Wi wi wap tande m byen? Wi mwen pale. Wi wi ensidan an moun yo rakonte l nan fason pa yo. E ensidan an menm jan ensidan an te pase. Se wout frè mwen tap monte, m tap al nan bak ti kay. Epi lè m rive bò Djoumbala m wè yon dam ki prezante l an detrès, la yon ti pantalon blan sou li. Epi li voye men l, voye men l byen vit. Epi lè m wè l voye men li an, epi m pat vle kanpe men aprè ou konnen nan sousi pwoteje sèvi antanke polisye. Epi m kanpe. Epi li kouri ouvè pòt la, l monte machin nan. Epi lè m pral di madanm sa w genyen, distans pou l pale. Epi mwen rive, mwen vin ap pase bò Sogebank. Te gen yon kawotchou atè a, men se yon machin k ap ranje. Epi kawotchou a se nan sousi pou te pwoteje machin k ap ranje a. Mwen m pa wè kawotchou a nan fènwa epi m pase sou li. Lè m pase sou kawotchou a, epi m tande baw nan machin nan, gon bal ki tire nan bò dwat machin nan. Epi m wè madanm nan tonbe sou mwen. Lè madanm nan tonbe sou mwen, mwen m panse se bri bal la k fè l tonbe sou mwen. Epi lè m di madanm, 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 epi lè m souke li, mwen wè li pa pale. Lè m wè li pa pale, m di kèt, yo genlè tire madanm nan nan machin nan wi. Epi m vini, mwen monte, kouri monte nan komisarya Petyonvil. Lè m vini, m kouri monte nan komisarya Petyonvil, epi mwen di polisye yo, men sa k pase, ede m, gentan kouri sou pozisyon mwen. Epi polisye yo di m non, se sou jiridiksyon Vivi Mitchell bagay sa a ye. Lè yo di m se sou jiridiksyon Vivi Mitchell bagay sa a ye, m di kèt mesye fò n ka gentan pran moun nan mwen wi. Kounye a la, nèg yo di ban yo rele Vivi Mitchell. Lè yo rele Vivi Mitchell, epi kounye a la, polisye yo, m pa konnen, aprè yo di yo lè yo rive, yo jwenn moun nan gentan ale. Epi a se moman la, polisye yo rele yon jij ki vin nan komisarya, li vin fè konsta. Lè jij la fè konsta, jij la evalye kote bal la pran nan machin nan, kot bal la frape nan machin nan. li montre yo badj mwen, m ba yo tout bagay de mwen menm egal si yo bezwen m, pou yo ka jwenn mwen. Epi aprè mwen menm mwen fè jij la drese yon pwosè vèbal de konsta pou machin nan ki pran bal la. Paske lè machin nan pran bal la, fò m pa ka pran konsa mwen menm, fò m ka rakonte kòman l pran bal la nan ki sikonstans. Epi m kite sa, epi m rele youn nan siperyè yerachik mwen, m enfòme l de sa. Epi aprè, mwen pran pwosè vèbal de konsta, m voye ba li. Epi aprè 2 jou, gen yon mesye ki rele m sou nimewo 38 04 88 85. Li di mwen, se Johnny Janvier? M di wi, se Johnny Janvier. Li di wi, se ou menm ki te tire yon moun, bagay sa yo. M di ki moun, de ki moun w ap pale la? M di ki moun? Li di entèl. M di kisa non, m pa sonje non an. Lè l di m te tire moun nan, epi m di m pa konn sa w pale a la. Aprè, misye di ok, ann pale yon lòt jan. Misye di monchè, pa gen anyen k ka ranplase yon vi, e sa k fèt la fèt nèt, e èske pa gen mwayen pou nou negosye? M di misye, negosye? Sa m ap negosye avè w? M pa tiye moun, w ap di m negosye avè w. M pa vrèman konprann. Epi n ap pale, misye di non monchè, antre gason a gason, nou ka antann nou, nou ka pale paske jan bagay la ye a la, fi a se yon fi ki kite 2 timoun, pa gen tèlman gwo mwayen, bagay sa yo. Misye fè yon premye jou l ap pale avè m konsa. Epi yon dezyèm jou, misye rele m ankò. Lè misye rele m, misye di m ke ou poko di m anyen non, bagay sa yo. M di konsènan kisa? Misye di konsènan ti mwayen w ap mete a la dispozisyon m pou m ka jere bagay yo. M di misye ke sitiyasyon sa yo, mwen menm m p ap pran responsablite m jere yo pou kont mwen. Paske m pa fè anyen. Ann fè sa pa vwa legal, n ap fè l pa lajistis, ann fè l avèk avoka. Misye di non, avoka se vòlè, m pa nan avoka, se ou pou chita avè m pou di m sa w ap ban m. Di misye non, m pa ka nan bagay ofri w lajan, m pa ka fè l paske se sa w fè ou peye, mwen menm m pa fè anyen. Si lajistis di si yon moun pran bal nan machin ou, fò w peye. Se lè a mwen menm m kapab konprann sa w di a, men si lajistis pa di l, mwen menm m pa ka rantre nan lojik sa a. Donk, èske ou tande? Konprann byen, pou ke yon moun te an detrès, w ap pase, ou pran li, ou mete li nan machin, donk w al sote sou kawotchou, ou fin pase w ale, epi bal tire, moun nan pran bal. Men talè, moun sa, nan ki sa l te ansanm avè w piske se nan maten byen bonè, yon machin ta an pàn epi pou pase sou kawotchou a pou yo tire. Donk si yo t ap tire frè e sè, konprann byen se ta chofè a pou yo ta vize, se pa moun ki chita bò kote l la. La nou kapab wè koze a poko dwat. Ann kontinye swiv paske m vle w konprann nan ki nivo nèg pa bò isit kriminèl. Ann ale. Yon senp koyensidans, moun ki t ap rele l la rele Johnny, ou menm ou rele Johnny tou? Bon, m panse sa paske m te gen anpil bon misye di gon Johnny k t ap rele l, rele Johnny, èske li vle di se mwen menm? Ok. Èske w konn al achte nan mache Lakoup deja? Ou di si mache nan mache. Kote dam sa a abitye vann nan, èske w konn al achte la? Mache kokoye. M pa konnen ki lè dam nan konn vann, m pa konnen non. Ok ok, li pa rekonèt dam, ni an pent ni an penti. Tande byen wi, se just woulib li bay. Men frè e sè byeneme, ann tande videyo sa kounya. Sa se Fernand te fè l fè konesans a tout fanmi l. Anvan Fernand mouri, Fernand di, sa se grenn timoun nou. Nou tout wè la, nou tout son fanmi. Pou al montre fanmi, 36 ans, 36 ans, 36 ans. Paske se la li te mennen mò a. Se la li te vin depoze mò a. Se sa k fè se la nou vini. Paske se la li te vin depoze mò a 9. Se sa k fè se la nou vini. Pou nou jwenn jistis la, paske mò a nan mòg, nan mòg, jou dimanch. Lè nou rive nan mòg la, nou jwenn mò a. Yo retire l nan glas, yo mete l deyò. Pou nou wè si se li menm. Lè m parèt, mwen wè se li k kouche sou do. Mwen kase, l al kase, je l pete. Li gon gwo tou lal. Hey! La a m sezi. Non, m sezi frèzesè. M sezi pou tout bon. Johnny, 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 ou pa ka lage bagay la konsa. Kòman fè pou yo tire dèyè yon machin, epi pou moun nan pran bal la, frè e sè. Pou l pran bal la la a! Letènèl papa, pou men l kase, pou zo sa yo dekapote. Non Johnny, pa fè bagay la konsa. Non, m pa ka konprann, frè e sè. Yon moun pran bal, yo tire dèyè machin, se la l ta sipoze pase pou l soti devan. Jan l fè pèse la. Jan l fè pèse la. Èske se bò vit Johnny an moun nan te kanpe l te tire? Frè e sè, ede m konprann pati sa. Non, la bagay la konplike. Hein, Johnny, ann kontinye tande toujou frè e sè. La, li tire l la. Li tire l la. Li ba l katouch la, li tire l. Kisa? Johnny Janvier! Johnny Janvier! Johnny pale la. Nou rekonèt li. Paske l konn vin anba, l konn vin achte anba. Li konn vin anba, l konn vin achte anba. Johnny Janvier Li mèt filme m. Wi, yo pran kè l. Yo pran kè frè kouzin mwen an. Yo pran kè mari m nan. Hey! Nou mele. Nou mele, nou mele. Eni fout. Yo retire ògàn tou, eni. Hum. Bagay yo rèd, bagay yo myèl, bagay yo konplike frè e sè byeneme. Donk kounya la, lè yo poze Johnny kesyon, lè jounalis Guerrier poze Johnny kesyon èske l konn fè maji, tande sa l di frè e sè. Non men èske ou menm ou son moun ki fè ti mistik ou? Ou pratike sa? Non. Alo, alo. Wi, wi. Alo. Non m di w èske ou menm ou son moun ki pratike ti mistik ou, ou konn achte ti pwodui w? Non, m pa vrèman konn bagay sa yo non. M pa konn yo non. M pa konn yo non. Se nan rezo sosyo m tande jan de bagay sa yo. M pa konn yo non. Ok. Hey! Johnny pa konn fè maji. Johnny pa konn fè maji frèzesè. Johnny se sou rezo sosyo l tande bagay maji. Li pa konn anyen nan dosye maji. Men, ala traka mesye. Rezo sosyo gen chay pou y pote papa Bondye. Jezi vini non m pap kapab. Ann kontinye tande pati sa frèzesè. Non, kliyan, li konn achte, li konn achte nan men l. Li achte nan men l. Bagay maji, bagay maji, wonm, byè, wi, tout bagay nèt. Konn achte bagay maji. Li di nou sa a 5 è di maten, rele l, ou konn nimewo telefòn polisye a. Li t rele l. Li pran telefòn nan men l. Kòman? Non, non, non. Lakay li te ye. Paske lè la tout kay yo. Polisye a lè l rele l, li negosye, l di l ap bay 30 mil dola. Pou nou fè antèman, èske nou gen pwoblèm 30 mil dola? Èske se pwoblèm? Nou pa gen pwoblèm 30 mil dola. Li rele wi, li di l ap ban nou 30 mil dola. 30 mil dola l ap ban nou. Men foto viktim nan. Men eta li fè l. Men foto viktim nan. Ay Johnny, Johnny, non, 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 non. Non, la a, frè e sè byeneme, bagay yo poko ka klè. Sa k ap pase Johnny konsa? Johnny pa fè sa, ann kontinye tande. Mwen pral, e, e, e montre m ap montre nou kòm, kòman nèg pa bò isit, yo kriminèl nan dènye nivo, nan dènye nivo e yo gen odas. Monchè, m pa, m pa kache di nou, laplipa nèg k ap travay nan palè, yo kriminèl. Yo tèlman kriminèl, yo manje prezidan. Ann swiv. Ok. Ou se uityèm pwomosyon nan lapolis lan? Wi, wi, uityèm pwomosyon. Ok, ok. Pase la gon zanmi ki di m depi nan akademi ou gen foli bòkò. Ou te konsa tou? M pa konnen, m pa konnen. Paske nan moman ou konnen kèlkeswa kote ou ye, toujou gen moun ki vle wè w, toujou gen moun ki pa vle wè w. Donk, mèsi Johnny. Johnny, mèsi bokou. La ou tande frè se sè. Jounalis la poze l kesyon, li di l gon patizan k di l konsa, depi lè l te nan akademi, misye se uityèm pwomosyon, li te konn toujou fè ti maji l, misye reponn li di, ebyen, lè w on kote ou pa konn moun ki renmen w ak moun ki pa renmen w, fò w met bagay sou w, te konn toujou pran pòz gen foli bòkò. Bon, Te kwè e kounya l sot di l pa konn dosye maji. Epi kounya l al di w lè w on kote w pa konn moun ki renmen w, moun ki pa renmen w, ou met bagay sou w. Donk frè e sè byeneme, misye manje pitit moun yo. Li manje pitit moun yo wi, ala traka papa. Donk kounya la eksplike m ki dlo k genyen pou lave Johnny. Ann kontinye tande toujou. Mwen se bèlsè Fernande Théogène, makomè Fernande Théogène. Ok. Donk dam ki mouri a? Dam ki mouri, ki asasine pa mesye Johnny Janvier. Enspektè. On moun ke w konnen. Valè nasyonal, ke mwen rekonèt, ke ki konn vin nan mache a, ki konn fè nou tout nan mache a vann, lè l vin achte, oubyen l mande w 7 imaj, oubyen l mande w 17, oubyen l mande w 21, ki konn fè nou vann siwo kann, tout bagay nèt. Mesye a, ou di ke ou pa rekonèt Fernand Therogène. M ap esplike w li byen. Fernand Therogène, se dam lè ou vin nan mache, ou konn voye al fè mache pou ou, ou konn di Fernand, m ta manje yon ti pwa vèt, al achte tèl bagay pou mwen, tèl bagay pou mwen. Fernand Therogène ou pa rekonèt la, se Fernand ou te voye an desanm al achte gwo gode blan pou ou nan mache Taba a. Ou sonje l? Mwen menm k ap pale a, mwen se pitit gwo dam, Dieudlan. Lè ou parèt ou di, Mada, an, granmoun, tout medam sa yo se pitit ou? Li di w wi, se pitit mwen, bèlfi m, se mwen k fè. Li di, ou di, ou fè gwo pitit, ou fè bèl pitit. Se nou menm k ap pale a. Mesye Johnny, nou konnen w trè byen. Nou rekonèt ou trè byen cheri. Se nou menm k ap pale a. Se Fernand Therogène ou di w pa konnen konn fè mache pou ou a wi. Fernand Therogène, ou te rele dimanch pou te pote bagay pou ou, ki te pran tan pou l te pote l pou ou, an aprèmidi ki t ap penyen pitit li ki pa menm gentan manje, epi ki pran bagay pote pou ou. Epi lè n ap chache l nou pa jwenn li, nan eta kritik n al jwenn li. Mwen pa gen pwoblèm. Wi, li te ka nan machin nan vrèman. Yo te kab tire, li te kab, yo, li te kab pran katouch, ou menm ou pa pran. Sa ka rive. Men nan fason an, zo salyè l ki kase a, eskanp vizaj li, jan li ye a, Mesye Johnny, si l pran katouch la se sou ou li tonbe, kòman bò sa yo fè kraze konsa cheri? Kòman ponyèt li fè konsa? Di m non, papa, papa lavi, silvouplè, li mouri kite 2 pitit, yon pitit gason 17 an, yon pitit fi 11 an. Soufle, souple, papa lavi, di m non, di m nan ki kontèks, kisa l te gen avè w? Hey! Bagay la rèd! Bagay la rèd! Atò pou ta gen tout temwen sa yo, pou yo vini yo ap eksplike w just kanpe w di w pa konn moun yo? Oh non! Oh non mezanmi, ou just di w pa konnen yo, pa konnen yo, pa konnen yo. Pou tout moun sa yo ta vini pou yo ap bay manti sou bouch yo, pou yo tap fè, pou yo vini yo tap vin fè manti sou ou la konsa. Ah non monchè, frè e sè byeneme, konsa nèg nan palè nasyonal te kriminèl? M poko janm sezi konsa. Ann kontinye swiv se trè enpòtan. Ki fè w fè l nan eta parèy konsa? Èske se nan relasyon ke li te gen ansanm avè l oubyen kèlkonk ke l pa dakò oubyen kèlkonk mwen pa konnen epi pou l vin nan eta parèy konsa? Di m non. Èske w rekonèt dam nan? Mwen pa rekonèt, m pa konn anyen nan sa moun ap di a paske moun yo pa konn èske se sèl mwen, son sèl Johnny ki genyen, sa m ta renmen mande èske son sèl Johnny ki genyen? Èske si Johnny Janvier sa a w ap pale a la parèt devan w, w ap ka, w ap ka. Di l rele sou kòl videyo epi pou montre l pou m di wi se li. Di l fè sa. Epi l ap wè m epi m ap wè l. L ap wè m. Di l. Waw. Mesye Johnny Janvier, ou sonje kliyan premye moun ou te ye a avan? Aprè, lè w vin pa kliyan l ankò. Ou sonje nan men moun ou te vin achte aprè sa? Ou sonje dote, dote, dot. E aprè, èske w sonje kòman w fè vin kliyan Fènann? Johnny Janvier. Se nou menm k ap vann nan mache kokoye a k ap pale avè w la wi. Se nou k konnen sa nou pèdi la wi. Nou k konn sa w fè nou. Kòm ou di se yon dam ke w jwenn an detrès. Ban m di w byen, Fènann Tewojèn p ap sòti pou l pa gen lajan nan valiz li. Pou se jis pou yon pou se yon machin ofisyèl leta pou l ta kanpe pou ba l woulib dayè pou yon Fènann son moun ki tou bagay pou tèt li epi pou l ta gen pwoblèm pou se machin sa li pral kanpe pou l mande woulib pou al lage l kote l prale li e non sa sou moto l te ye li te kab pran moto. M ap gade la nan yon foto, bon se pa mwen ki fè foto a, men m wè 181 ekri nan fwon dam nan. Ou te wè sa pandan l mouri a? Men sa, m pa konstate bagay konsa. Paske mwen nan sèman sa te pase, se pou jij de pè ki te fè konsta a. Bon, mwen mande poukisa yo pa sèvi a papye konsta jij de pè a te fè a. Donk jij de pè fè konsta li tou di men jan l wè moun nan, men ki eta l wè moun nan. Non men si w te sonje nou non jij de pè a omwen nou ta ka fè kontak avèk li, ou pa sonje non l? Non. Ou konnen m pa abitye avè l. Se premye jou l te vini, menm tou li gon sa gon desma m sonje nan non li, men papye papye ki nan mòg la kapab bay non l, papye ki nan mòg la. Ok. Gen youn nan fanmi yo ki di se pa jij depè ki te fè konsta, se yon polisye ki rele Vens Toussaint. Se li k sou papye a, se li non? Ou rekonèt Mwen se pa di wi di se Vens Toussaint, men papye ki nan mòg la ap di kiyès ki te fè l. Hen! Ou wè nan ki nivo nèg pa bor isit kriminèl? Bon, kounya la, yon lòt polisye met ansanm avè l fè konsta. Hey! Letènèl papa, kounya se polisye k fè konsta. E ni fout, wè polisye sa, li sipoze mare pi rèd pase Johnny kòm konplis. On moun pa ka fon krim konsa, malgre nivo lajan l ta pral ba ou fò kapab di l non. Donk kounya la, ann tande yon polisye ki t ap temwanye kòman bagay la te pase. Yes, Ok. Ou te di m pa site non, men ou te nan komisarya a lè polisye sa a n ap pale a. Se Johnny ki, se Johnny ki tiye dam nan. Kòman w fè konnen? Paske lè l vin avèk dam nan anlè a nan machin nan, li di ke se bò anba la li jwenn dam nan, li ba l yon woulib. E li di lè li rive bò Sogebank lan, gen yon machin k ap pran kawotchou. Li pase sou kawotchou an, endividi an tire oubyen enkoni an tire sou machin li an. Li di dam nan pran yon bal nan tèt. Nan gade kousen machin nan, pa gen bal ki pèse. Lè w gad dèyè vit lan, li pa pèse. Dam nan te gen yon grèf nan tèt li. Dam nan pa t gen ni ponyèt kase, ni bò kòt pye gen tou. Nou di Johnny met machin nan deyò pou fè konsta, machin nan p ap ret nan lakou a. Lè nou rele Vil Michèl, Vil Michèl tcheke, li di ke li pa jwenn okenn machin ki sou wout la ki t ap ranje. Nou desann anba, nou mande kawotchou moun yo di non, pa t janm gen machin ki te sou wout la ki t ap ranje. Apre, Johnny li fè konsta l pou kont li avèk polisye, yo met yo al avèk mò yo. Yo te retire machin nan anndan komisarya. Ok, Johnny se yon polisye. Talè lè m di John èske li konn non dam nan, li di non l pa konn non dam nan. M di kòman fè ou ba yon moun yon woulib, ou pa konn non l? M di men lè w te sot la nan kèlke segonn ou sipoze mande dam nan kote l prale, kòman l rele? Johnny di li pa t menm gen tan pou l te fè sa yo. Donk nou di Johnny kot zam ou? Johnny di jan ensekirite li ye, li pa mache a zam li. Al di l pa mache a zam? Yeah. M pran angajman m pap site non men Johnny ki si moun yo se enspeksyon jeneral pou yo desann. Ok, enspeksyon jeneral. Ok. Enspeksyon jeneral pou yo ale, so se Johnny ki site la, men pa lòt. Dakò, men mèsi anpil pou konsèy la. Ha! Nou kapab konprann byen. Nou wè kòman nèg yo fè bagay yo? Yo fin manje pitit ou apre sa yo ap ofri ou lajan pou sa pa pale. Yo fin manje moun nan wi. Donk nou kapab wè nan ki nivo nèg pa bor isit kriminèl. E kote ou wè l fin fè sa, ki kote l ap travay nan palè nasyonal? Siwman l ap genyen mini jistis k ap kase fèy kouvri sa pou li. L ap gen Bertho Dorcé ki s on ansyen dwòg dilè, wè sa m di w la k ap kase fèy kouvri pou li. L ap gen sekretè palè nasyonal la, yon ansyen kadejakè k ap kouvri pou li. L ap gen Ariel Henry, frè e sè byeneme, ki te pale ak Badio, ki pa vle al devan lajistis pou eksplike ki sa l t ap di ak Badio. Badio ki s on gwo eleman enpòtan nan touye prezidan, k ap pale pou li. L ap genyen minis kolektivite teritoryal la non site nan kidnapin, kidnapè de lane frè e sè byeneme, k ap kase fèy kouvri pou li. L ap genyen jij, l ap genyen tout. Donk, èske n ka aksepte ap viv nan peyi pou moun deside ap touye moun konsa? Epi moun nan stil toujou rete chèf? Moun nan stil toujou ap viv nan sosyete a nòmalman, okontrè li vin gen plis lajan, li vin gen plis moun, pouvwa l vin monte plis. C'est quoi l'histoire? Tandi ke ou menm ou pèdi, fanmi an pèdi, moun nan mouri l kite pitit dèyè. Kounye a ou di konsa, w ap chaje w, w ap peye lekòl pou yo, donk, e w ap bay 30 mil dola ameriken pou yo chante antèman. Lavi moun m kapab di l pa gen pri. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab konprann, lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete, ki vivra vèra, ki moura kakara, nou dwe panse se blag. Antouka! Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Pa bliye dosye e New York Times lan, n ap travay li nan moman la, donk rete konekte, sa ka rive n lage videyo a 11 è, sa ka rive tou nou lage l demen maten. Pa bliye avèk Fouco w ap gen tout detay nèt nèt, ret branche, m ap vin avèk nouvèl pou ou.